Ouvè bouch ou non. M ap mennen w nan makèt wi. M ap mennen w Channmas. M ap achte yon gwo gwo machin pou ou. Ouvè bouch ou non ti gason m prese a. Ouvè bouch ou. M bezwen sòti a. Bagay sa sa pa janm byen vre la hein. Oh oh. Ki bagay rès kalamadrid sa? Wap bay timoun ou manje se bat pou bat li pou tèt sa? Lè se timoun e konsa yo te konn dirije w? Oh oh. Ou mèt leve banm bay timoun nan manje a leve. Koze mesye oh. Ou menm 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 yap ba w manje epi tou. Ki bagay sa wap fè ouvè bouch ou. Oh gad yon koze mesye. Men pran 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 sèl sa apre sa m pap ba w ankò. Talè banm goute non. Oh, on manje byen delisye, byen gou konsa ba ou pa vle pran. Ouvè bouch ou. Manje, m ap ba w bonbon, m ap achte bonbon pou ou. Ou nan gèt mesye. Men ou mèt, ok, pran sèl sa, m pral dèyè chiko pou ou. Ebyen, kisa pou m fè la pou manje? Hum? Ou nan gèt mesye. Si w pa manje, m pral dèyè Anèl pou ou wi.